pote lajwa. Malerezman, kè m pa kontan. Sa k pase? Josma fè kè m pa kontan. Sa, Josma gon pwoblèm? Li gon pwoblèm? Non, m panse ke sa va mentnan. Sa k pase? Ya, m te fè yon rèv pou li, so m te moute nan live li an pou m te di l, pou l te inbox mwen pou m te esplike l rèv lan. So e pa rèv m konn ap bay blag yo, bon rèv. Epi li pa fè sa, epi m te ekri zanmi l, zanmi l li mesaj lan, epi zanmi l pa reponn mwen. So, rèv lan pase oubyen? Ya, men sa m te wè a l pase. Sa l te ye la? M te wè l te chita ap manje ansanm avèk yon ti dam ke l renmen. Epi gen yon bon zanmi l ki vin kote l lan, zanmi an vomi sou li avèk sou ti dam nan. Epi lè l fin vomi an, menm kote a de pye Josma kase. Avèk de pye ti dam nan kase tou. Epi kounye a se elikoptè ki te vin pran yo, yo janbe, y al nan yon lòt kote epi Josma vin pran yon lòt fi, li tou pa ret sou ti dam nan ankò. Se yon rèv oubyen yon fim? Non, e pa fim non, tout bon rèv. M te rele l, m te di l fè pridan, paske si w wè moun vomi sou ou, epi pye w kase, se pa. Se yon vye rèv li ye. Se yon vye rèv. Ok. Epi bon zanmi m te wè ki te fè sa. Ok, men Josma, m panse ke Josma, y ap voye live la ba li kanmenm, pou l fè pridan. M ta swete sa. Ok? Yeah. Aprè sa, sister, lè w fè rèv pou mwen, di m wi. Lè w fè yon rèv mwen di m. Non, non tèt mwen wè klè, depi wè m fè yon bagay sa m wè a se sa. A men fè yon jan pou reve pou mwen aswè a pou m wè bagay yo kijan yo ye tande. Ok. Reve m cheri, reve m, reve m, reve m, reve m. Si m bezwen konn kòman bagay yo ye nan moman. Apre sa kòman mennaj lan ye? Yo la ou konnen. Yo? Yeah, manman m, sè m yo, matant mwen yo. Tout fanmi m ki fi. Non, m ap pale de ti boubout lan. Non, m selibatè cheri, ou konn sa. Se nan sans sa m selibatè. Oh, pa gen okenn moun k ap lete to, Toto? Ah, ou wè talè a ti pis la ap mande m ki dènye fwa m mastibe, m di mèkredi a. Non, m ap pale de grav. Kisa? Moun k ap woule tete w. Kòmsi lè w di woule tete a, sa sa vle di? On moun ki pran de bout tete w y ap woule l. M pa jwenn bagay sa yo. M p ap viv cheri. M pa di nou. M pa di nou m p ap viv. M p ap viv. M pa gen vi nan mwen ankò non. Ebyen m genlè pral Bon dèfwa m tèlman pa pran lang, m swaf. M swaf, m swaf, m swaf. M tèlman bwè dlo nan cho a. M genlè pral chèche w anba. Vin pran m cheri. M ap tann ou a bra ouvri. Menm si nou pap ka fè anyen but men m pa ka kite w. M ap reziye w. Ou wè gade, menm si w ta kouche, ou mete m kouche sou koke m nan bra w, konprann, omwen m santi m avèk yon moun. M ap tann ou cheri. Ok. Tande? Bra m ouvri pou ou. Paske lanmou m pou ou twòp Toto. Ah cheri, mwen menm tou cheri, lanmou m anpil. Li gran anpil. Ou konn tande sa bò lanmè? Bon, m pral gad rapò a wi. M konn tande l. E tankou se menm si w ta kòmanse konte ti wòch ki gen bò sab lanmè ou pap fini l. Oh, sa e nan nivo sa w renmen m? Oh, oh my God, oh my God, oh my God. Si yo ta mete ex mwen ansanm avèk ou, ke tout moun panse m renmen anpil, m toujou renmen anpil, m ap fè chwa de ou tonton. Oh shit. Oh my God. Oh, banm pa soti mizik lanmou. Oh, les. Mezanmi. Ou konn sa k pi bèl lan? Pale avè m cheri. Etan m ap pale avè w la, m santi m cho, m frèt. Oh my God. Epi kè m ap bat fò. Wow. M renmen w tou cheri, m renmen w tou. Tout sa se lanmou doudou. Sa vle di, etan m ap pale avè w la, ou pa santi okenn kouran travèse w? Of course, chérie. Ban m di w, m tèlman gen kouran nan mwen la, m santi Ayiti bezwen m nan moman pou blackout la. M santi mwen menm sèlman ka bay kouran 24 sou 24 pou kouran k ap travèse m nan moman la, chérie. Ok, paske se sa m santi, e kòmsi m santi kouran pran m, li transpòte m, li vle. Bon, apati de jodi a, m tèlman gen kouran, n ap chanje non show a, n ap rele l Inverter Show. E nou gen kouran nan moman, chérie. Gen bagay nan mwen m fon dèlko, wi, chérie. Toto, ou gen dwa panse jwèt, menm si m konsidere w antanke frè, m pa konnen, lanmou sa kòmanse twòp pou mwen. Men chérie, fò n konkretize lanmou an, fò w vin jwenn mwen pou n fè ti foto ansanm, mete memori. Paske nou pa gen memori ansanm, sista. Ann vin jwenn mwen, n ap koke lòt, fè ti foto, al nan vakans ansanm, al nan lanmè, pisin, al nan klèb ansanm. Wi. Konprann? Antre sè e frè. Yeah, kòmsi m anvi pran sant ou. Wi. Pou ka fè jalou pou sè w. Kisa? W ap fè jalou pou sè w tou. Of course, chérie. M ta gen bèl sa, e bèl sè sa nan menm la, m pa fè jalouzi pou li. Oh, serye? Ouh, Toto, franchman. I can't. Talè, m ap ranje yon bagay. Yeah, m gon bagay ki te deranje la. I can't. Gad yon lanmou. Gad yon silans nan live lan. Tèlman lanmou dans l'air. Atmosfè a chaje a lanmou la. M gen lanmou pou vann, m gen lanmou pou vann, m gen lanmou pou vann. Ou konn dènye mak Lamborghini ki fèk parèt lan? Wi cheri. Sa k sanble avè w la? Se li m anvi achte pou ou. Oh, pa fè sa cheri. M tèlman renmen w. Tande cheri, m tèlman renmen w, m rive nan yon nivo m pa ta renmen w depanse kòb ou ankò cheri. Èske w konprann? Sa k ta fè m plezi se wè w k ap depanse kòb sa w nan ou. Tankou achte bèl cheve, paske lè w bèl la, li gen plis valè ke yon Lamborghini cheri. Èske w konprann? Sa vle di m prefere w pran kòb sa w chak jou al nan studio, w chanje rad, ou chanje sesi, sela, lòt bò sou ou. Lè konsa m konprann plis alèz. Mèsi anpil, sa pwouve m ke lanmou an resipwòk. Ah cheri. Ou konprann? Li pa resi non, li pwòk menm. Depi lontan li te pwòk. E pa jodi a li resi non. A di depi lontan. Yeah. Se lanmou a ete pwòk. Li pa resi. Sister. Emi cheri, ou konnen. M gen twòp lanmou nan, m pase, ou gon jan w ap met lanmou nan kè m, m santi menm si lòt moun ta rele la m ap degaje lanmou m sou yo toujou. Tankou m pa vle nivo lanmou an moute twòp, sa vle di m ap oblije fon ti desann ou pou m pran lòt moun yo pou n kòmanse a show a. Non, m pa gen pwoblèm non, m gentan ranpli, so m pral byen dòmi aswè a. Ok sista. Mwen m santi m ta fèmen live lan la kounya la pou m tou al dòmi tou. Pou m tou pwofite. Paske w pa konn kijan, m pa t konn kijan m ta pral dòmi men gras a ou la, m safe. Konprann? M bon la. Non pa fè sa, fò pataje lanmou. Anben ok cheri, anben ok cheri. M te kontan pale avè w mon amour. Dakò. Alright, bye baby. Bye. Bizou, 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 bizou. Mwah. Bye.